Yon gran salut a ou menm k ap gade nou nan moman sa. Se toujou yon plezi pou nou rejwenn ou sou chanèl pa w lan, Analize pou wè. Nou di anchante a ou menm ki nouvo, ki ap gade nou pou premyè fwa. Sa fè nou plezi. Hein, avec vous, c'est Emmanuel Alcide. C'est toujours, toujours un heureux privilège de vous avoir encore une fois. Let's go! Gen yon pwovèb afriken ki di, Si tu veux aller vite, marche seul, mais si tu veux aller loin, marchons ensemble. Donk, jodi a, nan videyo sa a, nou vle atire atansyon ou sou enpòtans oubyen sou ki gwosè enpak ke antouraj ou kapab genyen sou ou. Alò, lè nou di antouraj, li anglobe anpil bagay, men jodi a n ap plis fokis sou moun, n ap fokis sou moun, sa vle di frekantasyon ke w ap fè nan relasyon zimèn ou. Donk sa se vrèman trè enpòtan, li genyen anpil, anpil enpak sou tout lavi ou, ke se swa se lavi sosyal ou, lavi materyèl ou, ekonomik ou, lavi pwofesyonèl ou, li genyen anpil, anpil enpak sou ou. Donk sa se vrèman trè enpòtan pou nou kapab fè yon ti pale de sa. Jodi an, nou p ap antre nan tout sijè an, al chèche tout tèm syantifik, chache tout sa ke nou kapab jwenn pou ou. N ap fè l yon ti jan trè kout, n ap fè l yon ti jan trè siksen, men se jis nou vle atire atansyon sou enpòtans sa genyen. E ou menm, ou kapab analize pou wè nan eksperyans ke w fè deja, c'est sûr ke w ap deja wè anpil nan sa ke nou di w yo. C'est sûr tou, c'est sûr ke gen anpil bagay ke nou kapab di la ke w konn tande deja, men li toujou bon pou fè repetisyon. Pafwa se sa nou manke, nou bezwen fè repetisyon nan sa nou konnen, nan sa ke nou aprann. Fòk nou kapab aprann, dezaprann e reaprann. Konprann, se vrèman trè enpòtan. Premye sa ke nou ap di sou sijè an, se ke se enpòtans relasyon imèn genyen. Li genyen anpil enpòtans, anpil enpak, li vrèman kontribye nan moun ke w ye an sou tout aspè nan lavi w. Ke se swa se sou aspè espirityèl ou, ke se swa se sou aspè sosyal, ke se swa se sou aspè finansye. Donk li vrèman trè enpòtan, antouraj ou genyen anpil enpak, li kontribye anpil, li kapab fè w swa ale pi vit oubyen swa ale pi slow. Konsa tou, li kapab swa fè w reyisi oubyen swa fè ou echwe. Men nou p ap negatif ditou paske kèlkeswa kote ke w ye, gen de ou gen dwa sou yon teren ki vrèman ostil, ou kapab sou de teren oubyen nan de peyi oubyen nan de kote ki vrèman trè ostil avèk avansman, men kanmenm ou kapab toujou fè pwogrè. Men antouraj genyen anpil enpak sou ou. Pafwa, ou gen siksè ou ka bezwen fè, fòk ou kite yon zòn, fòk ou kite yon katye. Sa li vrèman, li vrèman, li vrèman trè enpòtan, fòk nou konnen sa. Men nou pa prale, lè nou di antouraj, nou pa pral antre nan tout sa ke li anglobe. N ap sèlman fokis nou nan videyo sa sou kèlke pwen oubyen kèlke tip de moun ke w kapab rankontre nan antouraj ou. Donk, nou prale. Nou di ke relasyon imèn nan li gen anpil enpòtans e li jwe anpil nan tout sa ke w pral fè nan vi w, ke se swa ou gen yon vi espirityèl, tout sa ke w aprann yo nan lavi espirityèl lan, kijan w pral manifeste yo, se nan relasyon imèn ou, se nan rapò ou menm avèk moun, ou menm avèk yon lòt, ou menm avèk pwochen w, ke se swa ou kwè nan Bondye, ou kwè nan Jezi Kris, w ap swiv, ou se yon kretyen, donk se sa ke li ye, se rapò imèn, rapò avèk pwochen, avèk moun ki bò kote w lan, sa li trè enpòtan. Ke se swa se yon biznis ke w ap fè, se pa ou menm ki pral vann epi ki pral achte biznis lan an menm tan. Donk ou bezwen moun, ou pral devlope rapò avèk de kliyan, avèk de konsomatè. Donk sa yo, li trè trè enpòtan pou konnen sa. Ke se swa se si w ta vle genyen e ou ta gen don de leadership oubyen ou ta vle devlope leadership ou, ou ta nan domèn sa, donk ou se yon lidè, donk ou pral genyen rapò ki trè close avèk moun. Bon, la ankò, ou bezwen trè fen sou sa, ou konprann, pou gen yon rapò ki byen devlope ansanm avèk moun, ou konprann, yon fason pou nou kapab, pou travay lan kapab fèt byen, yon fason ke pou nou kapab, pou tout moun kapab rejwenn yo ansanm avèk ou, e ou menm lè sa w ap kapab vrèman lead moun. ke ou menm, ke ou se lidè yo, w ap kapab plizoumwen oryante yo byen. Donk, se yon bagay ki pou fèt nan yon pafèt amoni, se yon bagay ki pou fèt nan yon senkronizasyon ki vrèman matche, ki vrèman anfòm, ki vrèman byen fonde, nan sans ke, keseswa si ou chèf fanmi, si w marye, ou vin yon chèf fanmi, ou vin yon lidè pou fanmi an. Donk sa ou gen relasyon moun, e gen moun ki kapab echwe sou plan sa paske yo neglije oubyen yo pa pote atansyon avèk kesyon de moun, kesyon de moun, kesyon de pèsonalite, kesyon de karaktè. E sa, li vrèman trè enpòtan. Donk sa fè nou fè yon chit an avan. Sa di nou, piske ou pral genyen pou fonksyone a moun nan biznis, ou konprann, kèlkeswa nan ki domèn ou ye antanke yon antreprenè, ou bezwen genyen relasyon avèk moun, paske kliyan yo, fòk ou gon sèvis a la kliyantèl, ou bezwen gen de moun tou ki kapab fè travay sa, paske se pa fòseman ou menm ki pral toujou gen rapò avèk kliyan yo an premye lye. Donk ou bezwen de moun, kèlkeswa moun ke w ap pran, kèlkeswa tach y ap jwe an, fòk chak moun sa yo genyen yon ti kal de customer service lakay yo, sa vle di sèvis a la kliyantèl, sa vle di fòk yo kapab mete kliyan nan pol, fòk yo plizoumwen kapab abòde kliyan yon jan, prè pou sèvi kliyan, ou konprann, e pou yo kapab chèche satisfaksyon kliyan. Donk, nan biznis, ou bezwen sa, ou bezwen relasyon avèk moun, pou l clean, e nan tout lòt aspè, si w di ou vle, nan aspè nan lavi sosyal, ou vle gen yon bòn vi sosyal, donk sa, se, donk, li tou di, li tou pale pou tèt li, donk se a moun ou pral fè relasyon, kèlkeswa se sou rezo sosyo yo, oubyen se an pèsòn, donk sa, li vrèman trè trè enpòtan. Lavi espirityèl lan, nou te pran egzanp lan deja ankò, Bib lan menm, menm Bondye di w, premye bagay lan se ak moun nan. Li di w si w renmen moun, òke, ou renmen Bondye, men si w pa renmen moun, enben, ou pa renmen Bondye tou. Donk se menm Bib lan, li di w sa, tout bagay yo liye nan rapò moun avèk moun. Donk sa li vrèman trè enpòtan. Donk sa mande fòk ou etidye moun. Wi, ou kapab etidye moun tou, paske genyen yon syans pou konnen moun, pou konnen karaktè yo, ki tip de karaktè, ki tip de moun ke w gen anfas ou. Gen yon pakèt, e nan plizyè kategori diferan, gen plizyè kategori de moun, gen plizyè tip de moun, gen plizyè tip de pèsonalite, de karaktè. Donk tou sa yo, yo trè enpòtan pou ta konnen yo. E tou depann de nan ki domèn ke w ap evolye, genyen ki ta mande fòk ou etidye l fen pou konnen l byen. Si w vle yon lidè, donk sa li vrèman trè enpòtan. Men genyen domèn tou, menm si w pa antre nan tout pwofondè kesyon an, men at least fòk ou genyen yon ti nosyon, yon bòn nosyon de kijan ou fonksyone, kijan moun ye, kijan moun ka panse, e kijan moun kapab, kisa w kapab atann ou de moun lè w anfas yon moun, e pou w kapab konnen kijan de moun e ke w gen anfas ou, ou menm pou w kapab pratike. Paske gen sa, soulinye sa ki trè enpòtan, gen sa yo rele w fleksibilite de pèsonalite. Se pa paske ou se yon doub pèsòn, men nou wè menm nan Bib la yo montre nou sa, apôtre Paul montre ke, si mwen raple m byen, gen yon kote ke li pale de sa, li di, avèk tèl moun mwen fè m tèl jan, lè m avèk jwif mwen fè m jwif, lè m avèk moun ki pa jwif m fè m tankou m pa jwif. Donk yo rele sa fleksibilite de pèsonalite, li vrèman trè enpòtan paske se pa tout tip de moun yo ki menm. Gen yon moun ou kapab rankontre, se nòmal pou salye l avèk tout politès, pou pran tan, paske moun sa se yon moun ki yon ti jan atachan, fòk ou pran tan. Ou konprann? Let's get along, let's get along, se sa l ap di w. Let's get along. So, fòk ou pran tan, fòk prèske devlope yon amitye avè l pou l fin konnen w byen, anvan pou l fè yon afè ansanm avèk ou, anvan pou l fè w konfyans. Ou konprann? Gen moun se konsa, fòk ou pase pa kòman w ye, kòman w ye, kòman jounen an te ye, kòman fanmi w ye, fòk ou antre nan yon pakèt bagay anvan ke w rive ansanm avèk li. Men gen de moun tou ki jis, yo rele moun sa yo, gen yon kategori de moun yo rele direktè, ou konprann, an anglè sitou director, donk moun sa yo, yo dirèk. Ou wè sa m di w? Ou pa bezwen al pase fè tout sou kote yo paske yo pa gen tan pou sa, y ap gentan bouke avè w. Donk w ap panse ke se yon bon bagay, ou pral nan mande kòman w ye, kòman, non, se annik vini dirèk, tèl bagay fè tèl jan, paske yo pa gen, yo jis pa gen pasyans pou yo kapab fè tout pakou sa ansanm avèk ou. Donk, li bon pou etidye moun, li bon pou konnen, pou gen yon nosyon de moun, de konbyen tip de moun ki genyen, ki tip de moun ki anfas ou. E lè nou di etidye moun, an premye lye w ap etidye tèt ou, paske se lè w konnen tèt ou byen, se pa rapò a ou menm ou kapab vrèman konprann tout lòt moun ki genyen ke w kapab rankontre anfas ou. Epi pou w kapab pratike sa yo rele fleksibilite de pèsonalite, paske si w gen tèl tip de moun devan w, epi ou menm, ou pa menm konn tèt ou pou ki tip de moun ou ye, kòman w fè konnen si sa w ye an, se jan w ye an, matche ansanm avèk li? Kòman ou fè konnen si w bezwen at least yon nivo de fleksibilite de pèsonalite pou w kapab rejwenn moun sa a? Donk, fòk ou konnen tèt ou dabò, fòk ou konnen moun. Donk, fòk ou etidye moun. Wi, nou di gen diferan tip de moun deja, atitid, karaktè, vrèman trè enpòtan. Donk, pou nou retounen nan antouraj ou, pou nou pran kèk egzanp konkrè, paske nou p ap rete anpil, se jis yon avangou. Donk, ou menm, fòk ou etidye tèt ou dabò pou konnen, paske gen yon kategori de moun ke yo rele moun toksik. Li vrèman trè enpòtan. Donk, lè ou menm ou vin konnen sa, chak fwa ke w ap aji, chak fwa ke w gen yon konpòteman, pou si ke, a, èske m p ap parèt toksik la? Pou w kapab ranje konpòteman w. E èske m p ap parèt negatif la? Hein? Pou w kapab ranje konpòteman w. Donk, se byen pou konnen tèt ou, sa vrèman trè enpòtan. Antouraj ou, an nou fè yon ti antre rapidman sou kesyon an, an nou pran kèk egzanp konkrè. Nan antouraj ou, Donk, w ap genyen de moun ke w ap rankontre, ke w ap frekante toutan. Ki nan antouraj ou petèt, ki kapab gentan gen yon bon, genyen yon bèl longè wout ke l ap fè ansanm avèk ou. Se de moun ke w kapab konnen lontan, ke w ap avanse lontan ansanm avèk li. Se de moun tou ke w kapab fèk rankontre, se de moun tou ke ka pa gen twò twò lontan ke w rankontre. Donk, tout sa yo, w ap jwenn yo. Gen de moun ke w gen dwa pa gen twò twò lontan ke w rankontre, konsa ke gen de moun ke w fèk rankontre, konsa ke gen de moun ke w pral rankontre pi devan, paske tout lavi an se yon long vwayaj ke l ye, ki gen anpil avanti, donk sa ka rive ou rankontre de nouvo moun pi devan. Donk, nan antouraj ou, genyen yon seri de moun pou vrèman prete atansyon. Paske gen moun ki, ou ka jwenn de moun ki genyen, ki jalou. Ou konprann? Donk, lè n ap antre pi fon, n a di w nan chak kategori moun sa yo, ki tip de moun ke l kapab ba w, men pou n antre pi fon, pou nou kapab pran de egzanp ki pi konkrè ansanm avèk ou, ou kapab jwenn de moun ki jalou. Moun sa li p ap janm vrèman rekonèt valè ou. Moun sa vrèman, moun ki jalou an, li vrèman gen yon tandans a pratike zam ni, zouti pa l, zouti li, zam fò li se lipokrizi. Se lipokrizi. Paske moun ki jalou an, li ka an ti jan sounwa, ou p ap toujou wè sa, li ka an ti jan trè sounwa, men se fen, fòk ou fen pou kapab wè sa. E se moun sa yo ki pi danjere, pito w gen yon ènmi ki deklare, ou konnen se ènmi w, ou fè atansyon ansanm avèk li, ou pa manje nan men li, ou pa bagay, si w wè l ap vini ou gentan prepare w, ou konnen tout bagay. Men tanke ou gen yon moun nan sen ou, epi se yon jalou, se yon trèt, se yon ipokrit, se yon moun ki yon ènmi kache, yon ènmi degize. Donk, anpil, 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 anpil moun, anpil gran òm fò ki tonbe, se konsa yo tonbe, se nan antouraj yo avèk de moun ki nan sen yo. Donk, se sa k fè li trè enpòtan. Enposib pou nou di ke ou pa ka gen rapò avèk moun, w ap toujou gen rapò avèk moun, men sa, fòk ou toujou mete l nan tèt ou pou toujou prete atansyon avèk antouraj ou. Gen de moun ki jalou, ki p ap janm vrèman ba w valè w, ki p ap janm montre w valè w, paske li se kategori moun ki anvye yo, ou konprann? Donk si li ba w valè, si l vrèman kite w pran valè an, si ou fè yon foto li di l bèl, si w mete yon rad li di rad lan bèl, donk se kòmsi, ou konprann, wa twò bagay, wa santi w twò bagay, ou konprann sa m di w lan? Donk, li p ap montre w sa, li p ap ba w valè, li difisil, li pa kapab, paske se kapab li pa kapab, paske li jalou, li pa alèz. Ou konprann? Oubyen si w ta wè li fòse fè l, l ap fè l vrèman à contre-cœur, l ap fè l contre de lui même. Donk, gen moun ki jalou, li p ap janm vle ba w valè w. E m panse jalouzi, hein, Kite m fè yon ti pale tankou an foli. M panse jalouzi se bagay ki pi degoutan ki gen. Se youn nan karaktè ke w kapab jwenn ki pi degoutan, ki pi plat pou mwen menm. Wè sa m di w, ki pi vil. Donk lè moun nan jalou, ou konprann ki anvye moun, ou wè yon moun gen fè yon bagay, ou wè yon moun gen yon bagay, ou jalou. E sa mennen nou avèk anpil, anpil, anpil touman, avèk anpil movèz relasyon nan vi an. M p ap pale w de jalouzi mari e fanm non. Jalouzi sa plizoumwen, e ou sèlman bezwen kiltive yon ti kras pou w modere, pou w gen kontwòl tèt ou, men jalouzi sa li akseptab. Jalouzi sa fòk li la. Si w renmen yon moun, w ap jalou de li. Bondye di li jalou de pèp Izrayèl, li jalou de moun ke l renmen yo. Yo di nou sa plizyè kote nan Bib la, Bondye jalou. E li pran egzanp lan menm, li pran egzanp de fi a gason anpil, epi l montre w jalouzi an la. Donk sa li nòmal, se pa de sa m ap pale w. M ap pale w de anvi. Lè yon moun anvye sa yon moun, li wè w gen yon bagay, kè l gwo, moun nan jalou. Moun sa li p ap janm ba w valè ou, e moun sa w kapab atann ou a tout bagay ki kapab genyen. Les coups bas les plus, kòman m te kab di sa, les plus honteux. Ou konprann? Ke w pa t ap janm atann ou, moun sa kapab ba ou l paske li jalou, paske li ipokrit. Li ka ba w nenpòt kou ba, li ka fè nenpòt vye kou koken sèlman pou l sipase ou, oubyen pou l pran plas ou, oubyen pou l kapab kontwone, oubyen pou l wè se li menm ki ta nan pozisyon an. Ou ka jwenn kout lang, ou ka jwenn lòt bagay, anpil bagay, tout ti bagay ki pi, ou konprann, ti bagay piti yo. Donk, fòk ou fè trè atansyon avèk moun konsa. On lòt kategori de moun ke w genyen, gen anpil, men n ap site jis kèk pou kapab fè l klè pou ou, menm w a kapab devlope plis, w a fè rechèch ou. Genyen kategori de moun ki just moun nan se konsa l ye, se yon moun ki mean, se yon moun ki mechan, se yon moun ki move nan li menm. Gen de moun ki move. Malerezman m ap di sa, yo di Idrissa Berkane gen yon moun ke l renmen di, li di se yon ameriken ki te vini a yon tèm, m pa sonje non ameriken ke l di an, ki te vini avèk yon tèm, a spherical bastard. Se kòmsi se yon moun ki tout jan w vire l, ki se yon kona won. Eskize m tèm nan, ki se yon kona won. Si m ta vle anplwaye yon ti tèm franse, menm si li vilgè kanmenm, se yon, ou konprann, se yon moun ki an won, tout jan w vire l, pa gen fòm ou ka vire l. Sa vle di sou tout fòm li, li menm jan. Bon, yo di ke moun nan kanmenm la gon kote ke l bon, men si w konprann byen gen de moun ki move nan yo menm, se moun nan se konsa l ye, li move. Ou konprann? Donk si w li byen labib, w ap wè gen de moun konsa, gen de moun ki move, pa gen vrèman anyen ke w kapab fè ansanm avèk li. Moun ki pa bon an, l ap tire move bagay de move trezò ke li genyen. Se sa ke l ye. Ou konprann? Gen yon move tè, gen yon tè ou genyen, ou te mèt mete sa w vle mete ladan l, ou mete l nan yon lòt tè, li pwodui l ba w yon pakèt bagay, men tè sa a ou mete l ladan l, li pa fouti ba w anyen, anyen, anyen ke wons, pikan, lòt bagay. Donk sa se trè enpòtan. Gen yon kategori de moun ki jis mechan, moun sa li pa plis ke sa ke l ye an, ke mepri, ou konprann, meprize moun, meprize efò moun, devalorize moun, desann moun. Moun sa pa plis ke sa. Donk ou pa ka atann ou a plis ke sa. Donk li sèlman pa gen sa nan li. Ou wè sa m di w? Li pa gen apresyasyon, donk se toutafè nòmal. Donk kategori de moun sa tou, pa atann ou ke li pral ba w valè ou, pa atann ou tou ke w kapab avanse e anpil avèk moun sa. Oubyen si w ap avanse, si w oblije genyen l nan antouraj ou, fòk ou trè pridan ansanm avèk li, fòk ou konnen sa. Gen yon lòt kategori de moun tou ki sèlman petèt se nan manyè yo, se nan elevasyon yo, se nan fòmasyon yo, se nan edikasyon yo. Ou wè sa m di w? Donk moun nan pa edikasyon, li pa leve kote ke, e sa echape l, paske gen yon pakèt bagay ki pa dwe echape w lè ke w ap fòme, lè ke w ap konstwi tèt ou. Sa pa ka echape w pou tout tan pou w pa janm kapab mete lòt moun an valè. Si w pa mete lòt moun an valè, kòman ke w ap avanse ou menm? Fòk ou kapab mete lòt moun an valè. Fòk ou aprann fè sa. Kòmanse sou antouraj ki pi pwòch ou yo, pitit ou, madanm ou, frè, sè, montre yon lòt. E yo di ke li menm plis pouse yon moun avanse lè ke w pozitif avè l, lè ke w mete l an valè. E m wè sa. M te lekòl, m te lekòl contre toute attente, men chans pou mwen m te jwenn de pwofesè ki te vrèman trè kwè nan mwen. Malgre petèt gen de nivo ke yo ta p atann ke m pa ba yo, men ki te vrèman trè kwè nan mwen. Moun nan, lefè ke l kwè nan ou, sa pouse w al fè plis efò. Donk nou kapab pran sa avèk timoun nou yo, byen ke menm jan tou ka malerezman ka gen de timoun toutotan lè l poko rive pou l pran yon matirite l p ap pran l tou. Ka gen timoun tou ki fèt tou move, malerezman fò m oblije di nou sa, se reyalite. Ou kapab nan moun nou tou ki move tou kou yo, ou kapab fè yon timoun li move tou kou. Donk se vre ou genyen lanmou fratènèl, matènèl, patènèl, kèlkeswa sa ke l ta ka genyen an, men timoun sa li move. Ok. Donk, yeah, lè ke ou sa pa dwe chape w, fòk ou aprann apresye moun, e bay moun jarèt, ankouraje moun pou moun monte. E sa li vrèman trè enpòtan nan kesyon relasyon moun ak moun. Gen de moun se jis pa edikasyon yo, yo neglije sa. Donk moun sa yo bezwen pran de seminè, yo bezwen rekonstwi tèt yo, yo bezwen travay devlòpman pèsonèl yo. Sa se youn nan pati devlòpman pèsonèl pou kapab avanse byen. Gen yon lòt kategori de moun ki jis pa konnen. Ou wè sa m di w, moun nan sa li pa ka konnen sa ki yon vrè valè. Moun nan pa konnen. E se sa yo rele de moun ki inyoran, ki inyoran de sa ke yo ta rele yo valè. Moun nan, li ta vle sanble avèk edikasyon tou, men se pa menm bagay, paske nan kesyon edikasyon, moun nan li ka konnen, li konnen gen de valè, li konnen lè w fè bagay la, men se jis sa pa echape l, li pa genyen abitid sa, li pa genyen bòn abitid sa pou l toujou ap ankouraje moun. Humm, bèl chemiz, humm, bon travay. Ou fè yon bon travay, oh m apresye sa, oh m renmen prezantasyon w lan, kenbe la, monte. Men gen tèl ti bagay m ta renmen w fè ladann, men tèl ti bagay m wè, men bon bagay, bon bagay. Monchè si w kenbe konsa w ap bon, w ap vini, kenbe la. Gen moun nan sa echape l. Men gen moun nan tou ki pa konn anyen de sa. Kòman l fè konnen si w fè yon bon travay? Kòman l fè konnen si w gen yon valè? Kòman l fè konnen si w gen yon talan? Kòman pou l fè konnen ke misye gen tèl bagay lakay li? Ou wè moun sa a, li te kapab fè yon bon, li te kapab vin yon bon pwofesyonèl, li te kapab vin yon bay anpil randman nan relasyon imèn. Li te kapab fò nan management, li te kapab fò nan enjenyè. Ou konprann? Gen de, depi nan timoun. E pafwa timoun yo konn bezwen sa. Pou paran yo, sa trè enpòtan pou ta devlope tou. Fòk ou kapab konnen, fòk ou kapab wè. Anpil fwa moun nan konn gen talan, l konn gen don an, men l poko janm vrèman wè sa. Se yon moun ki pou wè l pou li. Li konn genyen l, men l pa wè sa vre non. E sa fèt anpil isit. Gen anpil moun, menm si ou ta pran nan domèn chantè, nan kad chante, mizik, e lòt sinema, ou wè sa m di w, gen anpil moun, se moun ki wè talan yo. Ou wè sa m di w? Gen moun ki konnen talan an, yo ofri l bay lòt moun ki pa janm ka wè talan an, men gen yon lòt moun kan l parèt, li wè, misye si m pran misye m travay avè l, ou konprann? M pa di ke nan ane sa a ke l ap bon, l ap pafè, men m konnen nan 2, 3, 5, 10 an, l ap gen yon gran siksè. Donk se konsa, gen moun nan ki jis pa konnen, moun sa kòman ou pral fè apresye? Ou wè sa m di w? Donk se moun ki konnen valè an ki kapab apresye valè an. Donk moun konsa, ou pa gen anyen ke w kapab fòse pou w demontre l, ou pa gen anyen ke w kapab fè tou. Gen yon lòt kategori de moun ki trè enpòtan, e sa pou konnen, se de moun ki trè rezève. Èske m ta di moun sa septik? Se paske gon bagay pou konnen, w ap bezwen avanse avèk moun, men tout moun p ap janm gen menm nivo de motivasyon, tout moun p ap menm a menm wotè, tout moun p ap janm bay yo menm jan. Sa trè enpòtan. Ou wè sa m di w? Ou menm ou gen dwa di m pral fè sa la, ou bay tout ou menm, ou prè a tou pou w reyisi sa w pral fè an, men a moun ke w fè ekip lan, li pa t genyen santiman sa. Se vre l ap fè bagay lan, men li pa pral, ou wè sa m di w, li pa pral fè, gon seri de sakrifis ke l pa pral fè. Ou wè sa m di w, gon seri de bagay ke l pa pral fè, ke li pa prè pou l fè l, paske li pa santi akonplisman bagay lan menm jan ansanm avèk ou. Li pa nan menm longè dond ansanm avèk ou, li pa gen menm nivo de motivasyon ansanm avèk ou, li pa gen menm, li pa fikse bi an menm jan ansanm avèk ou. Ou wè sa m di w? Donk, ou menm ou gen dwa bay ou, tout ou menm, epi pandan se tan, lòt moun nan, li menm, li l ap fè rezèv. Nou wè sa, en? Pandan m ap pale la, sa monte nan tèt mwen, tankou egzanp Ananyas avèk Safira, en? Èske m pa gen rezon? De moun sa yo, legliz, de moun ki t ap, ki te fè sa, pandan legliz ap vann tout bagay yo, de moun ki legliz, yo di ke lè legliz fèk fonde, de moun ki legliz ki ap vann tout sa yo genyen pou yo bay, yo vin mete, yo mete tout sa yo vann nan, yo mete tout, yo mete tout ansanm avèk tout moun. Men gen de moun, se vre l nan bagay lan vre l ap patisipe, men l pa prè pou l bay tout li menm. Yo de an, yo potko prè pou yo bay tout yo menm. Y al fè yon vye trik, y al fè yon movèz panse, malerezman nou konnen kijan istwa lan te fini. Donk se pou m montre w egzanp lan, tout moun p ap janm genyen menm motivasyon nan tout bagay. Donk tout sa yo fòk ou fè atansyon, fòk ou prete atansyon avèk yo nan antouraj ou, nan moun ki nan antouraj ou, pou konnen kijan w ap avanse. Paske fòk ou, malgre w tande tout sa, fòk ou avanse avèk moun. Pa okipe moun k ap di w pa viv pou moun, manti. Gen yon nivo ke w pa dwe kite tout sa moun di enfliyanse w, men tout sa w ap fè, tout sa w ap viv, se pou moun w ap fè l, w ap viv pou moun. W ap viv pou moun. L'homme est un être grégaire. Sa vle di nou fèt youn pou nou konnen, pou nou konnen sa lòt ap fè, pou nou santi chalè lòt, pou nou pale a lòt, pou nou fè yon bagay ki ankouraje lòt, ki motive lòt. Lòm nan se konsa ke l fèt, se konsa Bondye fè nou. Donk, m kwè ke an gwo se sa ke nou t ap pataje ansanm avèk nou. Gen anpil bagay ki te kapab di, men se jis an siksen. Nou menm n al fè rechèch pa nou, pote pou nou. Donk, di nou nan kòmantè lan. Pa bliye, si w renmen videyo sa, si w enjoy videyo an, pa bliye guys, like, like se trè enpòtan, ede nou. E piske travay sa ou gen dwa gade li, men l pa fòseman pou ou, men l pou yon lòt ki petèt ke l poko rive sou li. Donk se like pou pèmèt ke videyo pibliye, pou pèmèt ke nou kapab simonte kesyon algoritm lan, e pou videyo kapab pa kenbe dèyè, men okontrè pou yo afiche, pou yo monte, paske se yon travay ki dwe ale lwen, ke nou konte, nou santi ke gen yon nesesite, menm si se pa pou ou, men se pou yon lòt. Ou konprann? Donk, like videyo an, pataje li, pataje li avèk zanmi li, fè ti kòmantè, di sa nou panse de sijè yo, e pote ajou pa nou tou, e se vrèman trè enpòtan, e n ap apresye sa avèk tout kè nou. Donk, nou di w mèsi, ou menm ki te ban nou tan ou, ti moman sa, nou toujou enjoy konpayi nou, en, e guys, so, kenbe la, toujou analize pou wè.